Sa se yon ravin tankou lè gen gwo lapli tan, gwo dlo li desann, li pran bèt, li rache pye bwa. Wè timoun. Vrèman bèl timoun, waw. Depi gen lapli, gen tan, nou pa bezwen rete bò rivyè sa paske se dega l ap fè timoun, wè. Epi tou wè nou wè lè pa gen lapli, lè pa gen dlo, wè jan l rete l sèk. Kite pou wè ta gen lapli la, gwo briz, gwo tan, gwo lapli ap tonbe, n ap wè jan l ap manje moun, manje bèt, pran pye bwa ale. Vrèman bèl timoun. Oh. Antoulèka, m montre nou ti pye bwa yo, bèl ti flè, bèl kay. Woy, gen kote k pi bèl toujou wi timoun. Gen kote k pi bèl toujou. M ap fè l pou nou yon lòt fwa. M deside montre nou pati sa jodi. Nou wè jan tanperati lan bèl timoun. Waw, lakay se lakay. Waw, timoun. Oh, m sezi timoun. Gad jan la bèl. Waw, waw timoun, waw, li vrèman bèl timoun. Pandan m nan tounaj, m di woy, ban m tou pwofite fè yon ti videyo pou m lage sou chanèl la. Pote yon ti vlog pou nou tou piti. Timoun yo anba y ap fè repetisyon, mwen m fin prepare m. M ap ret tann yo. Nou wè jan anba vrèman bèl. Waw, anba bèl timoun, vrèman bèl. Se nan lakou sa nou fè tounaj. M tou di, ban m fè yon ti videyo pou m mete sou chanèl la. Oh, timoun, m pral montre nou ankò. Oh, gade. Oh, timoun, nou ta la vre, nou ta bèl, bèl mango, bèl ti pye bwa, man, waw. Sa bay anvi viv, timoun. Nou wè sa n ap gade la anba? Sa se yon ravin. Yon ti vlog tou piti. Nou wè jan lakay mwen bèl, mes amours. Nou wè jan lakay mwen bèl, lakay mwen vrèman bèl. Yon ti vlog. Sa e timoun yo ki chita anba n ap pran sèn. Nou wè jan lakay mwen vrèman bèl. Lakay mwen bèl, nou vin nan tounaj epi tou. M tou di ban m fè yon ti videyo pou m mete sou chanèl la. Pote yon ti vlog pou nou tou piti. Kote nou pral wè bèl lakou, bèl ti flè, bèl ti pye bwa, bèl ti pye mango. Wè kote timoun yo chita anba. Timoun yo ap fè repetisyon, yo pral pran sèn. Wè, waw, timoun. Sa vrèman bèl. Bèl ti pye seriz. Bèl ti pye mango, timoun, waw. Talè m ap montre nou. Talè m ap parèt. M ap montre mwen. Timoun vrèman bèl. Waw. Wè jan. Sa se Rosie k ap fè yon ti mache. Ap fè yon ti mache. Nou wè Rosie. Nou konnen m pa ka pa fè yon ti videyo pou nou, ti vlog Rosie ap fè ti mache. Nou wè jan lakou a vrèman bèl, tout sa ye anwo. Lè lakou a gran timoun, wè tout sa ye lakou a, nou wè. Vrèman bèl. Lòt timoun yo anwo. Mwen m fin pran sèn. M di ban m fè yon ti videyo. Nou wè anwo a vrèman bèl timoun, wè. Rosie ap fè ti videyo, Rosie ap fè ti mache pou nou. Nou konnen m renmen nou, fò m pase wè. Timoun lakou a bèl, timoun wè. Sa se rantre. Antre, a bagay, lari a wè bèl. Vrèman bèl timoun, wè, bèl kay, wè. Oh, vrèman bèl timoun, bèl bagay. Wè. Bèl ti bagay, n ap mache, n ap fè ti mache. Ti mache, n ap fè ti mache. M pral montre nou pi devan toujou. Devan vrèman bèl, devan bèl anpil. M di depi m vini, fò m fè ti videyo pou nou. Pou nou wè jan de. Ok, men Rosie timoun. M te di nou m ap parèt tou. Men Rosie. Pote yon ti vlog pou nou, m sot montre nou tanperati a, jan ti pye bwa yo vrèman bèl. Bagay sa yo, m te di nou, m ap parèt tou nan videyo a. Nou vin nan tounaj, lòt timoun yo ap pran sèn. Epi tou, Rosie menm poko pral jwe. M pran ti telefòn mwen, m kòmanse fè ti videyo. Montre nou tanperati a jan l bèl. Nou wè jan la bèl, timoun. Waw. Ti pye bwa yo vrèman bèl. Mwa. Jan ti pye bwa yo bèl. Ti pye bwa yo vrèman bèl, timoun. M te di nou m ap parèt, e pa mwen sèl ankò k ap parèt, wè. O, timoun, m pwale, ta sanble y ap rele m, yo pral pran sèn. M ale. Pote yon ti vlog pou nou tou piti. N ap rewè Rosie ankò nan yon lòt videyo. Timoun, lakou a tèlman gran, nou wè, tout sa se lakou. Tout sa, lakou a vrèman gran, vrèman bèl. Se lakou sa nou genyen la, n ap choute feyton Kò Imòtèl, timoun. Waw, timoun, depi sou non feyton an, nou wè l ap bèl. Kò Imòtèl. Bèl bagay, wè. Oh, vrèman bèl, timoun. Epi tou, men Rosie nou an. Men Rosie nou renmen an. Men Rosie nou love la. Mwa, m renmen nou anpil. Mwa. M renmen nou vre, timoun. Chak segonn m ap fè ti videyo pou nou. Poste pou nou. Waw. Ay, m renmen nou anpil. Sèlman pa bliye ede Rosie grandi chanèl la. Sipòte m. Ban m love. Ede m grandi chanèl la. M bezwen chanèl la rive pli vit ke posib. Ede l grandi. Ede m grandi chanèl la plis toujou. Dat sa m poko a 5K. Oh, sa k fè sa? Oh, dat nou di n ap sipòte m, n ap sipòte m, n ap pataje, nou pa janm fè l. Oh, apre sa, dènye videyo m ap lage pou nou. Hello fanatik mwen yo, hello, kòman nou ye? Nou kapab wè Rosie la, ki an blan, ki sot pran sèn. M sot pran sèn, m di ban m fè yon ti videyo pou fanatik mwen yo. Nou wè m bèl? Fè ti videyo. M di ban m fè ti videyo pou fans mwen yo. Hello bebe m yo, kòman nou ye? Nou anfòm? Nou konnen Rosie ap toujou pase wè nou, toujou pase ba nou ti kèk ti enfòmasyon. Se epizòd 1 an la k ap choute la. Jedi baw, premye epizòd la nan kò nou. Nou pral byen pase timoun, bagay yo bèl. Bèl ti bagay, nou kapab wè dèyè m nan la, bèl ti flè, bèl ti bagay timoun. Lakou a vrèman bèl timoun, waw. Lakou a vrèman bèl. Waw timoun. Li bèl, pote bèl ti vlog pou nou. Nou wè jan lakou a bèl timoun. Epi sa se pisin, sa se amak pou nou chita pou nou pran plezi nou. Lakou a vrèman bèl timoun. Babay cheri m yo. N ap wè Rosie ankò nan yon lòt videyo. Se te yon plezi pou Rosie pase wè nou. Ok bebe m yo. N ap wè Rosie ankò nan yon lòt videyo. Ok cheri m yo. Babay. Mwa. Al enjoy nou avèk Rosie. Mwa.